touye moun, pran kè moun yo, pran fwa moun yo, pran zye yo. E m di nou, trafik dògàn nan se pa yon bagay ki koute 5 kòb, se tankou dwòg li ye. Se tankou yon nèg sot Kanada, l sot Lèzetazini, l al chèche dwòg Ayiti. Se konsa l ye, l koute menm jan an. Pa twò lontan la, o nivo de New York, gon pakèt jwif yo te met anba kòd yon seri de gran medsen. Gon asosyasyon malfetè entènasyono, fò nou konnen yo la. Al nan ti peyi, al nan peyi kote ki pa gen dirijan konpetan, ki pa gen dirijan responsab, ebyen se al mete moun la, epi ranmase ògàn moun, epi al vann nan entènasyonal la. Yo gon jan, lè l bagay sa yo jwenn medsen nan yo, yo jwenn lòt kriminèl, yo jwenn tout bandi nèt, yo met tèt yo ansanm. E poutèt sa m pale de asosyasyon malfetè. Yo met tèt yo ansanm nan touye jèn timoun, nan touye fanm, nan touye jèn gason, paske yo pa renmen moun pran moun ki rèk. Lè m pale de rèk, sètadi yo pa renmen pran vye. Se jèn timoun ki nan ventèn, se moun sa yo plis renmen touye. E nan òganizasyon kriminèl sa a, ou jwenn plizyè depite, polisye palemantè. Deja, yo t arete 2 polisye palemantè ke ti mesye dam palemantè ayisyen yo, depite, senatè yo te mete nan paleman an. Lè yo t arete 3 nèg sa yo, lè nèg yo rive nan oni, lè ke fi yo ta pral pran ògàn li an te sove, lè yo rive dcpj yo wè nèg sa yo se depite, senatè ki te mete yo nan paleman an. Tan dòt krim ki fèt nan la repiblik menm jan. E semèn sa k sot pase la a, pou m pa di jounen jodi a fè anviwon 9 jou, paske se madi zak malonèt sa te rive nan peyi Dayiti. Ebyen, medam, mesye, atis Misty Jean, ke m kwè k te Kanada la, ki desann nan peyi Dayiti, m pa konn si se madan Jovenel ki fè l desann, oubyen si se li k desann pou pwòp gre pa l, men sa n ka remake nan bagay gouvènman, vin fè ti pale a bagay gouvèneman avèk Jovenel Moïse avèk prezidan w, a maintes reprises, nou konn wè atis sa o nivo palè nasyonal k ap danse a Jojo, k ap pran plezi l avèk dirijan mafya sa yo k nan peyi Dayiti a, spesyalman prezidan de la repiblik lan, Jovenel Moïse. Gwo koriptè, gwo mantè, gwo kowonpi nan la repiblik. Pè di l ou menm a fèk gade w pè di l. E nou tout wè l. Si gon bagay prezidan sa fè pi byen se bay pèp li manti. Èske w konprann? Se siyen vye dekrè tèt chat. Se sa l fè nan la repiblik. Met bay aksè pou chyen kouche ak fanm, bay aksè pou gason kouche chyen, pou gason kouche bèf. Se dekrè sa yo l sòti. Se dekrè timoun 15 an ka nan pwostitisyon. Se dekrè sa yo k sòti. Malerezman, nou gon seri de avoka tèt chat nan peyi Dayiti. Yo pa pral fè konferans, yo pa pral pale a piblik lan, e sèlman rete la di yo se avoka pèp, fè bri nan Karayib, fè bri nan lòt radyo kowonpi anba a, epi se fini. E sa sèlman, e sa sèlman yo fè nan la repiblik. Men yo p ap met anyen klè pou pèsonn. Ebyen, medam, mesye, atis Misty Jean ki te gen pou fè pèfòmans live li, kòm nou wè anpil nèg ap fè l sè dènye tan, tout atis yo rete kèlke pa epi yo fa fè yo live, yo jis pran kèlke nèg ki sousou k ap ranpe anba, ki di ke yo popilè, yo itilize platfòm yo pou yo fè bagay yo pase. Ebyen, Misty Jean ta pral fè la menm choz. Men pou pèfòmans pa l la, kòm lòt atis yo, ebyen, manzè te chèche yon gwoup, yon gwoup, gwoup sa, gwoup dans sa rele Dansalo Ayiti. Gwoup Dansalo Ayiti sa, se ladan gon pakèt jèn e anndan gwoup sa genyen Nancy Dorlean, gen Sébastien Petit. Anndan menm gwoup sa genyen Anaïka Charlotin, epi genyen Mike Anderson alyas Kipido. Mike Anderson alyas Kipido, yo di m se yon bon, bon dansè, menm jan Sébastien Petit, ki se yon dansè ekstraòdinè. Men malerezman, si n ap chèche Nancy Dorlean kounye a, n ap chèche Sébastien Petit koulye a, si nou jwenn yo kèlkepa, non sèlman yo boule yo, men yo pran ke yo. yo pran zye yo, yo pran fwa yo, yo pran tout nanm yo pou nèg yo nan kesyon trafik dwòg. Petisyon sa k t ap fèt nan Levilat Petyonvil, e yon petisyon ki te kòmanse depi an maten, men k fini egzakteman a 3 zè. Anaïka Chaloten, Mike Anderson, alyas Kipido, Nancy Dorlean, Sébastien Petit, tout moun sa yo, yo byen manje, yo byen bwè, bèl blag ap bay, repetisyon ap fèt, moun ap voye moun anlè, moun ap danse, mete men akote, fè ti jès, fè X, fè Y. Bon bagay, tout bagay fini. Men madam sa ki rele Misty Jean, ke se yon atis, bon m pa ka di entènasyonal, men m pa kwè l ta pa t ap evolye nan Kanada, m pa konnen aletranje. Ay mwen m pa konn swiv bagay mizik moun fasil. Sèl sa m konnen, li ta top Adlèmann, li te avèk Fantom, li te avèk yon pakèt lòt atis parèy li yo. Se sa, se sèl sa m konnen de atis sa. M pa konn anyen de li ankò, ke lè m vin wè l nan politik avèk Jojo, madan Jojo, Jojo dòmi deyò, bagay sa yo m wè k ap fèt nan palè nasyonal, ap pase malere, malerez nan betiz o nivo palè nasyonal, kòm kwa ke se yon bagay serye yo pral fè pou yo nan katye defavorize yo. Ebyen, madam nan di ke moun sa yo, sètadi Nancy Dorlean, Sébastien Petit, Anaïka Mike Anderson, li te bay lòt 2 sa yo woulib lage yo sou plas Senpyè, men Anaïka pa t avèk li, Mike Anderson pa t avèk li. Fò m di w ke Anaïka Chaloten an sanble se anba santrevil li rete. Mike Anderson nan alyas Kipidò, se Kafou ke l rete. Men lè manzè fin fè deklarasyon sa yo, Manzè vin kòmanse kontredi tèt li. Sanble ke l pa t panse si t ap gen, si pa t ap, si yo pa t, si dcpj pa t ap gen kontak Anaïka a avèk Kipidò a. Ha! Manzè, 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 manzè nan gwo chalè la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Si gon moun ki cho nan la repiblik kòm grenn ayisyen, bon menm si w te penitansye nasyonal ou pa ka pran presyon la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la ke Misty Jean. Men m oblije vin pale ba nou paske chak fwa dosye a gon pa li fè, fò nou konnen, fò piblik la konnen. Li fè agoch n ap konnen, li fè adwat n ap konnen, li fè bak n ap konnen avè m mwen menm paske dosye sa a li pote m li pote m chè, li pote m trè chè paske m gen pitit fi, m gen pitit gason. Sèlman la k ap fèt de moun ki gen otorite nan peyi a avèk Misty Jean pou yo met kòz la sou do lòt 2 ti dansè yo. Malerezman pou yo, gen yon kamera o nivo Dèlma 31, devan kokoye Dèlma 31 an, Men moun ki te nan machin Misty Jean, paske moun yo, Anaïka Chaloten avèk Mike Anderson te gen pou pran moto pou al lakay yo. E Misty Jean reponn yo, li gon bagay li pral regle sou Dèlma. Ekipman li pral achte pou cho sou Dèlma. Ebyen l ap ba yo woulib. Medam, mesye. Men moun ki te nan machin Misty Jean, yo pa pran moto ankò nan Levilat, paske ti 2 timoun sa yo ta pral pran moto nan Levilat. Anaïka e Kipidò. Madam Misty Jean di yo pa bezwen pran moto, yo tout ap moute ak li, sètadi yo 4. Men moun ki chita kot Misty Jean, moun ki chita devan kot Misty Jean, li rele Sébastien Petit. Li chita devan pou kont li. Dèyè do Misty Jean, ou jwenn Anaïka, ou jwenn Kipidò agoch, ou jwenn Anaïka nan mitan, ou jwenn Dorléan nan mitan, epi ou jwenn Anaïka nan lòt bò pòt la. Medam, mesye. Bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Daprè sa kamera moutre, o nivo Dèlma 31 anfas restoran Kokoye a, ebyen medam mesye, nou wè Anaïka Chaloten ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorlean ki desann machin nan ki pase e ki pase pa devan. Où que vous soyez. Bezwen desann, Mike Anderson bezwen desann, Ebyen, nou jwenn, medam, mesye, jèn dansez la, Nancy Dorlean, desann machin nan tou. Tou, yn fwa ke l desann, li remoute machin nan ankò, e sa vit, eske nan machin Misty Jean Dèlma 31, vin genyen Nancy Dorlean e vin genyen Sébastien Petit. E Nancy Dorlean te sipoze pran motosiklèt nan Dèlma 31 pou l te desann Santrevil. Li rete l di Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson ke l pap danse, li pap desann avè yo ankò, ebyen l ap moute, l ap pral, l ap sòti avèk Sébastien Petit. Pa bliye Sébastien Petit se youn nan pi bon zanmi Anaïka, se youn nan pi bon zanmi Nancy Dorlé. Lè ke timoun sa yo te gentan nan, te gentan ap sibi presyon fèmen telefòn, ebyen medam mesye, avoka Misty Jean an ki rele Evel Fanfan, Mèt Evel Fanfan se avoka pitit Desalin. E dayè, Mèt Evel Fanfan sa a, li gentan moutre l pa kredib. Poukisa? Paske Mèt Evel Fanfan pase sou non òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten pou l al ba l may. N ap mande larepiblik sipòte fanmi Anaïka Chaloten avèk Cupidon Mike Anderson. Avoka Misty Jean an pase sou yon lòt non, li fè pòz se òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten, l al tcheke Mike Anderson pou l al pran yo a kontrepye. Evel Fanfan, m konnen gen anpil nan nou ki avoka vagabon nan peyi a. Ou se avoka pitit Desalin. Bon, kounya la si Moïse Jean Charles li menm pou plizoumwen pou l gade e pou l gade si l gon ti kal kredibilite nan peyi a, ke l mete, ke l mete w on hold la nan moman la. Pou l mete w sou poz tonton. Paske demach vagabondaj sa yo alè aktyèl w ap fè la, li pa dign pou son avoka nan non sa. Aprè deklarasyon kontradiktwa madam Misty Jean, avantyè m t ap fè analiz, jounen jodi a m ap fè, m ap fè, m ap bay enfòmasyon. Lòt tèz krim pasyonèl la m kòmanse fon ti retire l la. Sa vle di ti mennaj tifi a, m kòmanse retire l nan lo a la. Aprè tout dènyè enfo sa yo m fin gen nan men m, avantyè m t ap fè analiz, mwen te di ke men moun pou le moman la dcpj dwe gen nan men l pou l ap kesyone yo, se te Misty Jean e mennaj tifi a. Ebyen jounen jodi a aprè tout enfòmasyon sa yo m fin gen nan men m la a, m ekate posibilite pou se krim pasyonèl la k ta komèt aprè ke m fin wè kè pran, kè timoun yo pran, aprè m fin wè zye yo pran e aprè m fin wè fwa yo pran. Antre sou gwoup Telegram nou, e la yo gwo deba yo fèt, al pran plezi nou sou gwoup Telegram radyo a, n ap jwenn li anba, anba, anba la. E la, 2000, 3000 moun rete, yo rasanble, y ap pale peyi. Al sou gwoup Telegram ou enskri, antre, vin pale peyi avèk bat bravo pou lajenès. Medam, mesye, men sa pou nou konprann. Lè yo pa jwenn timoun yo, swadizan meri Taba a mande antere timoun yo, yo fouye twou mete yo nan simetyè k genyen Kazo. Meri Taba mande antere timoun yo vit vit. Yo fouye twou, yo mete timoun yo.